Eksplike m sa. Nou te kanpe chak ane, desann devan, devan, devan. Non, kòmsi pozisyon nou nan machin nan. Distans nou. Nou te ye. Jiskaske chèz, jiskaske pwojektil lan ale, l al pran nan chèz kondiktè a. Nan do. Eksplike m nan ki pozisyon ou te kanpe. Èske ou te kanpe nan bak machin nan? Èske ou te kanpe devan? Nan do kondiktè a. Se pa t lè w te mete l? Enposib. Ebyen la jèn ye. Non, e pa t lè w te mete l. Tout bagay posib la. M tire anlè. Byen fèt, m tire anlè. Ou tire anlè. Epi katouch, ebyen, ou fin tire anlè, katouch la desann. Li vin pran nan kousen an? Wi, sa rive souvan, sitou lè moun nan fèt. Se gwo koze wi. Lè dat fèt li. Non, m pa konnen. M pa wè pale ki nan do syèz pasaje a. Men ou wè l, ou wè l Preto. Ou wè l n ale nou fè w verifye l, ou wè l. Ou te di ke. Ou wè orifis lan ladan l. Ou wè sa m di w lan? E ou di ke se premyè fwa ke ou te wè l. Talè w sot di m e premye fwa ou wè l. Men kounya ou di m ke ou t ap tire anlè. Sa vle di pandan w tire anlè, kounya bal la desann. Fè rikwochè. Fè rikwochè desann vin pran nan chèz pasaje a. Ou fò anpil men. Pasaje. Nan sèj kondiktè a. Nan sèj la. Ok men pa gen men m pa sou. E sa m ta di tou. Ou pa t sou. M pa sou. Ou pa t sou lè a. Te nan fèt. Ou pa t sou. Ebyen kounye a w sou. Chak premye janvye, ok, 31 wè kòmanse nan premye, m toujou kanpe devan lakay la. Obè pran nou pou ti. Obè nou aprann pou sa n ap fè yo wi. Obè genlè w pran nou pou egare. E pa konsa nou rete n ap fè l non Obè. Menm jan ou konnen sa w fè syans kontab oubyen sa w fè, kisa w fè nan biznis nou an. Yo mete w la pou w fè l pi byen an, nou menm sa w wè n ap fè a la nou konnen l tou. Si nou ba w maj de manèv pou w defann tèt ou oubyen pou w pale, sa pa vle di konnen nou pa konn sa n ap fè a. Dayè nou vin pa pou kò nou ankò, lontan nou t ap travay sou ti bout plim a ti bout pak, kounye a nou gen lòt ti bagay ofiramezi k ap vini, teknoloji ap avanse pou nou. Bon, ede nou. Sa ka rive sa k te fèt la e pa fòt ou, e pa sa ta pa ta renmen repete ankò, men fò w konprann. Men kòman orifis sa? Espesyalis nou yo gade, yo wè ke se yon orifis ki pwodwi a lèd d'un arme à feu. Kòman ou ka eksplike reyaksyon sa? Sa vle di ou kanpe yon machin w ap tire epi tou pou vin jwenn yon orifis nan syèj kondiktè a. Bon m di w, mwen menm, m pa kondwi machin sa depi kèk mwa. Kilè chèf la pa konn sa? Orifis la. Ou pa konsyan ke w ap bay Biwo dè zafè kriminèl manti? Non, mwen remèt tout repons mwen. Bon sa w ka di de Sébastien menm? Sa k pase l la? Wi. Harry Robert Jacques Bréthoux. Bon, men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? Ki se machin ou an. Kote l? M te fè yo retire l pou mwen depi zòn janvye fevriye dèyè machin paske lè m ap vann machin nan m pa t vle vann, m pa vle vann li avèk kle wou avèk jack la. Ok, sa vle di kle wou a pi chè ke machin nan? Non, m jis fè retire l. Men pou fè retire l. Sa m wè a mwen menm. On kle wou se yon bagay k ap vann 3 400 dola. On ti bagay kon rele a nan konsa wi. Kòman w fè kòmsi kle machin nan, kle wou a ou retire l nan machin nan? Sa vle di kle wou a vann pi chè ke machin nan? E ki kle wou? Se kle wou k pi raz la yo li ye, kle wou sa a tout jack la. Wi. Lè mezon pa ba w bèl kle wou sa yo. Poukisa w fè retire l? Paske jack la avèk kle wou a, yo pi, m te pran de fè retire pou mwen, paske yo pi bon ke jack kote ke w ap vire a. Sa li menm ou jis peze sou li epi presyon monte. Se pou sa w te retire l? Wi. Ok. Pa gen pwoblèm. Harry Robert Jacques Bréthoux. Prezan. DCPJ te fè yon desandèlye lakay ou kote ke yo t al pèkizisyone lakay ou. Sa vle di an bon kreyòl, yo t al fouye lakay ou, y al chèche fouye zo nan kalalou. Akonpanye de jij de pè. Nan moman DCPJ ap fouye lakay ou a, yo jwenn kle wou Hilux sa nan yon ti pòch anba kanape w. Lè nou rale nou ouvri l, lè nou gade, nou jwenn san ladan l. Egzakteman. Kòman w ka eksplike nou reyaksyon sa a? San ke nou vin nou jwenn nan pochèt la, nou jwenn pochèt la plen san ladan l. E san sa yo aprè analiz nou ki revele se san imen yo ye. La menm pèsòn. Non, sa se fo. Ok. Sa se fo. De kèl pèsòn? Bon. Non, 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 nou pa konnen. Non, nou pa konnen. Ann ale. Ou pa ka di sa se fo. Tande, tande. Nou montre w foto. Nou montre w foto kote ke n t al fouye lakay ou. Nou montre w foto kote ke n ap pran l anba kanape a. E kle wou a, ou rekonèt se kle wou machin nan li ye. Egzakteman. Se mwen ki te fè retire l mwen. Nou jwenn li avèk 100 ladan. Kiyès ki te fè retire l? Ah, m kwè se te youn nan chofè yo, se te, m kwè se Yankee ki te fè retire l pou mwen. Ou te fè retire l nan machin nan pou ou? Wi. Men gen lòt moun chache toujou. Yankee toujou nan machin nan li menm? Yankee, ekout, se yon machin ke m ap vann. Yankee toujou nan machin nan? Li poko reponn mwen kesyon 100, kòman 100, kòman 100? Pale 100, pale 100. 100, pale m de 100, 100 nou jwenn nan pochèt la. Lè n al fouye lakay ou nou jwenn 100. E 100 yo menm nou jwenn dèyè machin nan? Li ka kèk pwodui bagay, men li bon sa li ye. An pa pwodui? E te ka kèk pwodui bagay? E analiz yo menm ki, e teknoloji a ki revele ke, e analiz yo ki revele ke se 100, se 100, se 100 moun yo ye menm. Sa k pase? Li pa pwodui. Pis pwodui a ekate l, nou gentan ekate l deja. Ekout, mwen menm, sèl garanti m ka bay, se ke nèg mwen yo onèt, chofè m yo, Laurent avèk Anky, yo pa nan bagay konsa. Bon, si yo onèt, ou dakò ou malonèt? Sa w di? Si yo onèt, ou dakò ke ou malonèt ou menm? Non, se tout moun, tout moun ka wè m onèt e mwen, mwen Sèl ou menm. onèt. Sèl ou menm ki pa onèt, wi. Se jan w ap pale a, ou pa onèt. Sèl ou ki pa onèt. Men nou sa, ou pa onèt. Nou ap pale a la. Eskize, bonè a fon krim odieux konsa, Bretou, poukisa w fè l? On krim konsa. Ban m di w on bagay, gen enfimyè nan BPST a, gen medsen ladan l. W ap di yon pwodui. Ou pa ka detèmine ki pwodui li ye, men ou pa ka detèmine klèman ke se san li ye, w ap di se yon pwodui, se yon lòt bagay. E menm pwodui sa a ki genlè sal tou se pye mesye a tou. Monchè on nèg la, m pa konnen si e prizon a pou w ap pran, sot nan konbyen tan w ap gen pou libere. Se yon moun fò ta priye pou ou, paske w pa gen chans menm. Men anndan yo ka di w al kase yon kay tou, w al pete. Paske imajine w pandan w nan gadavi a la, a ka rive yon kay kase Petyonvil la, yo di l kase. E telefòn sonnen tounen w al pran dyab. Ou fon kidnaping. Ou te pa granmoun Robè. Nan di chon li genyen. Lè li pa t fè l sa. Ou konn al legliz? Ou te fon moun abi, ou te jwe yon granmoun. Sa w ka di m de Sébastien? On gwo nèg li ye. Misye wo, misye ki wotè l konsa? Misye, li pa si wo ke sa. Li pa si wo ke sa. Li bèl ti gason. Te m bezwen ke nou pa. M pa ka konnen si bèl ti gason, m pa gad gason. Oubyen. Se fi m gad. Ou chwazi pou tèt ou bay lapolis. Aprè konbyen tan ou te aprann lapolis mete avi de rechèch dèyè w? Aprè konbyen tan ou vin rann ou bay lapolis? Ok. Sa vin rive nan jedi, mèkredi, mèkredi lè m te nan biwo, m te vin aprann ke. Tande, tande, tande byen pou mwen, konbyen jou ou tande avi de rechèch, aprè konbyen jou ou fè ou vin pot tèt ou ale vin jwenn lapolis anwo a? Si se 10 jou, 4 jou, 9 jou, 3 jou, ann ale. Paske y al chèche w, yo pa jwenn ou. Ki kote? Yo t al dèyè w wi. Ki kote ankò? Oh, ou pa konnen yo t al dèyè w? Ou pa okouran? Non, m okouran sèlman ke m te vin nan biwo epi yo pase mwen tèt nwa. Ah, nan biwo a pou kiyès se t ale? Nan biwo a, se nan aprè midi, yo di m ke Desir te vin kote m. Pou kiyès? Pou kiyès? Henri Robert Jacques Breton. Tande, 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 pa. Konbyen, sa w di la wi? Aprè konbyen jou, aprè avi de rechèch la mete soti deyò la, ou rann tèt ou? Aprè konbyen jou? Avi de rechèch la? Aprè avi a, aprè konbyen jou ou rann tèt ou? M pa twò gad, m pa twò gade bagay sou YouTube. Se yon moun ki di m sa ke Robert, gon avi de rechèch ki mache kont ou menm. Aprè sa mwen m kontakte avoka m. Sa ka gen Se te nan apremidi nèt, nan apremidi nèt nan vandredi, nan vandredi apremidi, ok, piske samdi dimanch se wikenn, lendi m fè avoka fè swivi, epi mwen m vle klarifikasyon, m vle fini a sa, mwen m deside pote tèt mwen rann pa lapolis nan Tomasen, paske. Madi oubyen, ki se sa ou di m nan lendi? Nan madi, nan madi 3 jou aprè krim nan ou pote tèt ou? Aprè avi de rechèch la? Jan w ap esplike la, se sa w vle di? Non, non, m vin aprann sa vandredi. M vin bay tèt mwen lapolis le mèkredi. Mèsi papa. Bon men èske ou vle nou konte pou ou apati de avi a sòti a, a dat ou bay tèt la, ou bay tèt ou a konbyen jou sa fè? Si w pa ka konte. Paske m se pa pran li pa vin jwenn mwen. Ok, poukisa yo te ale dèyè w, ou okouran lapolis t al kote w, t al chèche w, ou jete w, ou pa vin jwenn lapolis le menm jou oubyen nan demen? Kèlkeswa somasyon, kèlkeswa swa w antre pran, ou toujou gen avoka pou fè dirèkteman. Kèlkeswa ou toujou gen avoka pou fè swivi pou ou. Ou chèf dantrepriz, ou nan biwo w, ou gon avi, ou wè avi, voye bagay ba ou, fò pa ke di ou pa vini paske ou pa Non, m pa ko wè avi. Eksplike m sa. M te kanpe chak ane desann devan, devan, devan. Non, kòmsi pozisyon nou nan machin nan, distans nou. Nou te ye. Jiskaske chèz, jiskaske pwojektil lan ale, l al pran nan chèz kondiktè a, nan do. Eksplike m nan ki pozisyon w te kanpe. Èske w te kanpe nan bak machin nan, èske w te kanpe devan? Nan do kondiktè a. E pa t la w te mete l? Enposib. Ebyen l ap jwenn li. Non, e pa t la l te mete l. M tire anlè. Lè fèt, m tire anlè. M tire anlè. Epi katouch la, men ou fin tire anlè, katouch la desann. Li vin pran nan kousen an? Wi, sa rive souvan, sitou lè moun nan Se gwo koze wi. Lè dat fèt li. Non, m pa konnen de bal w ap pale ki nan do syèz pasaje a. Men ou wè l, ou wè l prèt ou. Ou wè l n ale nou fè w verifye l, ou wè l. Ou wè orifis lan ladan l. Ou wè sa m di w lan? E ou di ke se premyè fwa ke ou te wè l. Talè w sot di m e premye fwa w wè l. Men kounya ou di m ke ou t ap tire anlè. Sa vle di pandan w tire anlè, kounya bal la desann. Fè rikwochè, li desann li vin pran nan chèz pasaje a. Ou fò anpil men. Pasaje? Nan sèj kondiktè a. Nan syèj la. Ok men pa gen men m pa sou. E sa m ta di tou. Ou pa t sou. M pa t sou. Ou pa t sou lè a. Te nan fèt. Ou pa t sou. Ebyen kounye a w sou. Chak premye, chak premye, chak premye janvye, ok, 31 mwen kòmanse nan premye, m toujou kanpe devan lakay la. Robert pran nou pou ti. Robert nou aprann pou pa sa n ap fè yo wi. Robert genlè w pran nou pou egare. E pa konsa nou rete n ap fè l non Robert. Menm jan ou konnen sa w fè syans kontab oubyen sa w fè, kisa w fè nan biznis nou an. Yo mete w la pou w fè l pi byen an, nou menm sa w wè n ap fè a la nou konnen l tou. Si nou ba w maj de manèv pou w defann tèt ou oubyen pou w pale, sa pa vle di konnen nou pa konn sa n ap fè a. Dayè nou vin pa pou kò nou ankò, lontan nou t ap travay sou ti bout plim a ti bout pap, kounye a nou gen lòt ti bagay ofiramezi k ap vini, teknoloji ap avanse pou nou. Wè, ede n. Sa ka rive sa k te fèt la e pa fòt ou, e pa sa ta pa ta renmen repete ankò, men fò w konprann. Men kòman ofis sa? Espesyalis nou yo gade, yo wè ke se yon orifis ki pwodwi a lèd d'un arme à feu. Kòman ou ka eksplike reyaksyon sa? Sa vle di ou pran yon bon machin w ap tire epi tou pou vin jwenn yon orifis nan syèj kondiktè a. Bon m di w, mwen menm, m pa kondwi machin sa depi kèk mwa. Kilè chèf la pa konn sa? Orifis la bal. Ou pa konsyan ke w ap bay biwo dè zafè kriminèl manti? Non, mwen renmen tout repons mwen. Bon sa w ka di de Sébastien menm? Sa k pase l la? Wi. Harry Robert Jacques Bréthoux. Bon, men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? Ki se machin ou an. Kote l? M te fè yo retire l pou mwen depi zòn janvye fevriye. Dèyè machin paske lè m ap vann machin nan m pa p vle vann, m pa vle vann li. Avèk kle ou avèk jack la. Ok sa vle di kle ou a pi chè ke machin nan? Non, m jis fè retire l. Se ti ayisyen sa m wè a mwen menm. On kle ou son bagay kap vann 3 400 dola. On ti bagay kòman nou rele a menm konsa wi. Wi, kòman fè kòmsi kle machin nan, kle ou a ou retire l nan machin nan? Sa vle di kle ou a vann pi chè ke machin nan? E ki kle ou? Se kle ou t pi raz la yo li ye kle ou sa a tout jack la. Dèyè mezon w pa ba w bèl kle wou sa yo. Poukisa w fè retire l? Paske Jack la avèk kle wou a, yo pi, m te pran de fè retire l pou mwen, paske yo pi bon ke Jack kote ke w ap vire a. Sa li menm ou jis peze sou li epi presyon monte. Se pou sa w te retire l? Wi. Ok. Pa gen pwoblèm. Harry Robert Jacques Bréthoux. Prezan. DCPJ te fè yon desandèlye lakay ou kote ke yo t al pèkizisyone lakay ou. Sa vle di an bon kreyòl yo t al fouye lakay ou pou y al chèche fouye zo nan kalalou. Akonpanye de jij de pè. Nan moman DCPJ ap fouye lakay ou a, yo jwenn kle wou Hilux sa nan yon ti pòch anba kanape w. Lè nou rale nou ouvri l, lè nou gade, nou jwenn san ladan l. Egzakteman. Kòman w ka eksplike nou reyaksyon sa a? San ke nou vini nou jwenn nan pochèt la, nou jwenn pochèt la plen san ladan l. E san sa yo aprè analiz nou ki revele se san imen yo ye. La menm pèsòn. Non, sa se fo. Sa se fo. De ki pèsòn? Bon, non, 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 nou pa konnen. Non, nou pa konnen. Ann ale. Ou pa ka di sa se fo. Tande, tande. Nou montre w foto. Nou montre w foto kote ke n t al fouye lakay ou. Nou montre w foto kote ke n ap pran l anba kanape a. E kle wou a, ou rekonèt se kle wou machin nan li ye. Egzakteman. Enben, vwala. Se mwen ki te fè retire l pou mwen. Nou jwenn li avèk san ladan l. Kiyès ki te fè retire l? Ah, m kwè se te youn nan chofè yo, se te, m kwè se te Yankee ki te fè retire l pou mwen. Ou te fè retire l nan machin nan pou ou? Wi. Men gen lòt moun chache toujou. Yankee toujou nan machin nan li menm? Yankee, ekout, se yon machin ke m ap vann. Yankee toujou nan machin nan? Li poko reponn mwen kesyon san, kòman san, kòman san? Pale san, pale san. San, pale m de san, san nou jwenn nan pochèt la. Lè n al fouye lakay nou, nou jwenn.